Mwen se Jeff, mwen se maestro koral Shalom Dei e nou se yon koral jèn k ap evolye o Kap Ayisyen, nou nan Nouvelle Église de Dieu en Jésus-Christ, Petite Anse, kote pastè Elisien Alcéna ap dirije. Mwen se Jessica Jacques e mwen mache nan Nouvelle Église de Dieu en Jésus-Christ. Mwen fè pati de koral Shalom Dei e mwen se yon lead vocal tou ladann e mwen fè alto. Donk koral Shalom Dei e rive nan faz kote pou n fè soti yon test pressing dimanch si Dye ve k ap 26. Bon, mizik sa a se yon mizik ke mwen menm pèsonèlman mwen ekri. Tit mizik la se Li merite glwa. Bon, nan mizik sa a nou pale de grandè Bondye, jan Bondye gran nan lavi nou, lè n gade nou menm pèsonèlman ke l kreye a limaj li, selon resanblans li. Donk nou twouve ke Bondye li merite glwa. Lè n gade nati la, lanmè, pye bwa yo, e bèt yo k ap mache, donk tout sa montre nou kòman Bondye li menm li merite glwa. Bon, nòmalman nan moman sa m t ap panse a tout mèvèy Bondye kreye, m t ap panse a lavi m pèsonèlman e ke sa te pouse m a ekri yon tèl mizik. Bon, se yon tandans soukous. Bon, nòmalman se sa, donk nou gade, nou vrèman pa genyen l e ke Bondye te enspire nou konsa tou pou ke nou te apwoche avèk tandans sa e nou te jije tou ke se yon tandans tou k ap vrèman mache, k ap mache vrèman byen mache anba mizik la tou e ke m panse nanm ap beni atravè mizik sa. Maestro Jeff te konn pale nou de mizik la, m pa t janm konn tande enstrimantal la. Se lè m vini, m tande kòman enstrimantal la sa mache nan sanm e ke m santi m beni. E men eksperyans ke m te fè tou anndan bouf la, te vrèman, donk w ap chèche vwa yo, pafwa maestro Mardo ap di w ke kanpe, sa pa bon, sa bon, epi w ap transpire anndan an. Premye eksperyans ke koral la li menm li t ap fè, e ke a sèten pwen te gen kèk ti difikilte, paske nòmalman sa ka rive ke timoun yo pa t vrèman abitye avèk yon tèl reyalite, donk vin wè ke yo vin ladan l, donk sa te vin mande kèk ti ajisteman kèk fwa, men m panse ke se te yon vrèman yon bèl eksperyans. Sa te vrèman epate m ansanm avèk mizisyen Shalom Dei yo, pou m pa di maestro Jeff. Donk se te yon trè bon moman, paske depi a la baz nan studio a nou t ap travay, tout moun te santi yo nan po yo, paske nan travay sekans sou kesyon travay drums, travay klavye, tout sa k te antre, travay kòd yo, e maestro Bojo te vrèman epate nou, e maestro Obi te vrèman epate nou nan travay yo. Anfèt, se yon trè bèl travay, e m kapab di e m te vrèman santi m nan po m ansanm avèk mesye yo. Se ke trè pwochènman, m kwè ke piblik la l ap okouran de ki lè egzakteman ke videyo a l ap sòti. Donk, nou espere ke Bondye fè wout avèk mizik la e ke moun ki gen pou tande mizik la kapab beni. E m panse ke m pwomèt nou sa tou, ke gen bagay pou nanm nou e gen bagay pou zòrèy nou tou.